Chev gang ti makak, o nivou de la boule 12, krible masin avoka sou kalalim an babal. Chans pou met la, li pa aten oken plon pou yon rezon bien semp kobra l konen la nan kade emisyon si la. Yon lot bo, Ariel Henrique se akti el Premier Ministre peri da iti, la met prinsip nan gouvedman li ap jere ya, pa gen kado pou nou el la, Okèn mèm gouvernement pa ka leve nan mèm mèm apal avèk nou la anko pou pran avyon ki te pe yè san a riyèl pa si yè pou sa, se gro-gro zè ou mèm chèr zami. Se l tap kèmbe vre, an verite, mbansè te kapap genyen an kontrol nan depans kap fèt nan administrasyon publik la. Koman nou yè, mwen souwete ke nou an form, mwen souwete ke nap kèmbe. Chèv geng ti makak, mwen chè sa, li atake, met Sou kalalim. Nan mouman met la ap moute, nan la bouldouz, bandi yo fon sel da piyam sou li. Mon chè, lop gade masin met la, se pa de impak bal ou pa we sou li. Masin nan krabi nenet an baka touche, men chans ke avokali mem li genyen, se paske masin ni an li te blendé. Masin ni an goun blendaj ki petet komprenn ki fe bal pa arrive aten met sou ka. Me apre sa, tout kondisyon te reyini pou me plate kapal anseman vek yon boul te pase, men mi jan, Erik Jean-Baptiste te pase nan moun men tap moute la kae li. E so gombran? E misye te ari bo machin ni, misye se di lisen yisof, li bago ken, ouan ni, li ba li mga babi di, li bago mwen moun tiye pen, papi kel, men chers ami. Pou le mouman, msou ke to a an den la ka li la, li avek famil, siye certain, e so rembren ke sak pase a kanmem, li ki te an traumatize pou li. Ki te m di yo? Sa se yon informasyon zan mi te ban mwen, men m pat vle pataje l non. E so rembren, di e di ban m analize toujou, men finalman, m senti efektivman sa zan mi an te di m lan. Se yon sou se ke m fe an pil konfians. Sa li te di m lan, semblere, se efektivman se sa, Mouche ti makak chwazi fe nan zon kote la p dirije ya. Ti makak vle fe on lavaj. Ban mwen pe sa msou di ya. Chef gang ti makak li ve fon netwayaj nan zon ni ya. De ou konen zon kote mi si akapari di biske yon la ni ya. Son zon kote ki bay moun ki lou. Moun ki gen la jan. E moun ki gen la jan yo touti sanble. Kompan? Diye sa mabdi ya men chèr zami. Gen yon zami nan semen ki sot passe yo la. Ki di ti nek an chou pou et la m kon informasyon pou ou, map ba ou l baske se konfime. Sa e li menm ki di m liwi, menm di, bon, etan do nek informasyon kon pou a ki, ki lou, map pren map analize l avon vin pote l bay popilasyon w. Tandi, li di m mouche ti ma kat li kon travay, mi se kon la vaj ke li vle fe an le pe li ren, debi se nek ki gen la ajan an le ya, li an fase tout. Rezon se baske negyo sitire toto nan sa ke la fe aki Donk yo tout komplis Demi negyo gen la ajan Yo tout se fre, yo tout se se Zonbren fre aki se ki woy Aye basel gaso gen la ajan, gen fam tou An le aki gen bon ti glas nan men yo Zonbren, ben nan optik sa Mwche ti maka ki se alie gen ravine Anseman vek ti mesye vilaj yo Mesye di la atake negyo Debil selman gen yo an tet E mga bab di yo an ten Debil selman me chers ami Le gen kontrol Yon zotobre, nan mouman lap kite lakay li, nan mouman lap rentre lakay li, lap fe dap yon psouli ese si lbabe, zon pou vekid napi nou, se tchouwe ke l vle tchouwe yo. Eskoutan de informasyon an? Chef gang ti makak, an jen ti gason. Zon bran, li soti yon ba, malgre mouche afe konen, se an li le a leve wii, oui? eskoutan bran? Ebyen, Tosa li dil pa pou kite okyen moun ki nan konfiyolo ansama avek Toto to, Ki se advesè, ki enfasi, se avek Tosa ki la pou toke kon anle la boul Men konba gaye tou ki vreman important, interessant pou mdil Si pa gen sitire, pa ka gen vole E wap da kwa ven tretman E maman baye pitit se pa li men belme baye bofis Komprende se map diya Konba gaye ki important ki mwen kap fet sou reso sosyo la Mwen tou pou mwen titan pou m pale de li Paske isi ya nou konen pa gen vou emote Pa gen fe sensasyon Nou ba ou li jan li yasan wite samete Kit la fo bien, kit la fo mal Gon, on kan paye ke mwen kap fet Yo selman ap site ti makak ki se gang an lea Tade bien ou? Yo selman ap site se ti makak ki gang an lea aboul Men non toto, li site nan batay ki te gen matisan Li ap finanse mwen chekwis la La polis ou bien la justice pa jamou elil pou ta kistyonel E mouche sa fe an pil presyon sou abitan la boulyo tou pou kapap prente yo, gen el twe, gen el fe yo, de dezerte, rache mou kou bayte ya. E sou kompran? Eske sa, se pon ak banditisme. Sinon, dim ki sa ke liye nan komante ya. E se loun de rezon ki fe vin gen so ap tande an le la boulyo la kote ti makak paret, li vi en fas toto pou sa ke la fe ya pou zak ke lap komet sou habita yo, ki donk an la gen degup gang, se nek toto yo, e nek ti makak yo. E so repren, m pa vle noubliye sa. Sa importan pil, paske gen kek tan la, debi nap kase fe kouvri sa abou moun, oh, oui, nou se jounalist de l'ekip, manan adot konsa mwen men. Jan bagay la e ya, se konsa ke ma pren, se konsa ke ma patajel ansam avek nou. Paske, jounen jodi ya, li kler, debi se gwozoto bre, ki gen kop nan peyi ya, debi se neg, ki gen m kapap di, neg yo gen, gen, gen akolik nan kesyon politik, neg sa oufon pa fye yo. Paske ou e Kanada komanse, fè travay la, e nou menm sin vle, nou ka pousse Kanada, ankoraje peyi Kanada, fè travay la davantaj. Sa yon botan. Lot detay, lot informasyon. Ariel Henry ap obdet bouvedman lan. Bakon sa k pase, men Ariel chwazi fon bagay la, ki vreman ekstraordinè, e mwen menm pren plezi nan sa. Men chèr zami, ki te mdi nou. Ariel Henry, men siye ya li fè konen, nan moun moun ap pale avèk nou la, Toujou gon tika do konbay chak fin ane, ki don genk pa niye nou el, ki an pil moun kap travay nan l'Etat ki nan gouvedman, yo toujou ap beneficye nan men gouvedman. Ane ya pa genk, genk tika do konbay moun tou pou ale nan supermarche, pou ale feti market ou paske l tou genk kop la sou li. E zon pran, pa genk pi a yisa ane, ya a yel di non, paske bagay sa, koute l'Etat, on voum la janp. Joun enjou di ya, l'Etat pa gen kop pou l'gaspiye, l'Etat bezoun kop pou l'kapab fè institisyon mâche. Se pa wè la rè lan rè wè, mè m bakon ki institisyon mâche ya. Nè se wè mwen, men gen kop pou la l'finansi goup gang yo, l'otan de nèk yo bloke mal. Pas sa, sotan de l'anik desan nan ba pase nan kou lwa. Ba nèk yo ti ba e gresse men nèk yo, e bi wè la debloke. Nè se wè mwen, ba e l'ajan pou terminal vari debloke. Mem se di li pa gen kon, mba kon e si se tou ap depans kon sa al fe nan finasman Gange sou wapen pou la pale Ebi li chwazi, li di bon ti sa gen yon Nou wap kapren pou nou fe kado nou el Ki nou tout moun kap travay nan lita yo Nou met detompe yon ane ya Si sa te gen tapran medsine sou kont metadman yon Medsine nan degaje ou pou es wote kapap defet medsine nan Paske yon ka fini avou Ebi sou otan de ya la, ou pa nan yon Se sa a yel, di bon a yel telman komplike le chouz Fom djou, gouvedman an E ba se sou Ariel, nou se te kon fèt, la fèt trè lontan, me jounen joun di apetat di ka goun lòd kapap goun bagay ki Ariel meti la pou mou mèm ki m fèlicite. Kote debi neg la se chef, se bred lò isit al manje lòd bod lò. Zon bran bred lò nan beyi d'Haïti, de mè, de wèn jòd ou wèl, de mou gèt atan de o, oh, misè gèt al lò joun fòm il etazin mè nan nèpot lòt peri ya wè, oui. mè mou che Ariel Henry li oban pase lòd avèk direkter imigrasyon nan beyi d'Haïti, Ebe mi se soti yon not, an balan de direkter imigrasyon an, pou l'anonsi kelke swa ou fonksyonek gen nan l'Etat, kit ou te minis, ou te de sekreter e, e, d'Etat, kit ou te direkter jeneral pou msi te sa ou selman. A bati de mou, maman pala vek nou la, de pou pren desisyon, mèm nan ba e personel, toutot un chef, de pou pren desisyon pou kite Haiti, pou al nou l'ot peyi ou dwe gen on let d'otorizasyon, ki siyen pa premier minis Ariel Henry. Lod sa, li apen pase nan mouman map fe emisyon si la. E so nan de, nepot moun nan me chers ame, ki nan gouvernement Ariel la kap jiri an poskel kont, pou kite peyi da Haiti pou alon nepot kote ya, ou dwe gon let nan men ou. E sou bagen let la, yo pap dako ou mouti ou voli. Se la, yo pap dako mouti avyon pou kite peyi da Haiti. Sa, se si yon, on kapap di, on lod, ke mou che Ariel Henry fèk pase nan gouvedman nan. Se tre bin, lè l bon fòk nou di l bon, paske gen pil neg ki joui de posisyon yo nan l'Etat, mem jan pou yo fèk e pou promote yon sekirite ya, me konsato gen pil neg ki da kopran la jen l'Etat, zon mwen, pou yo apè de moutè desan, alwè mou bout yo, moutè desan, moun pren al fèsi magri, aljou kazin, nou nan pi yon lòt bodlo, e ben pou Ariel Henry pa ki bagay konsa. E Ariel baton reko la, Mwen nou pa pale de sa, e pa promote, ma promote gouvernment a yel la, non? Tande, bien, lèl bon, men yon konsa mi, nouvel map bay, kit li fo bien, kit li fo mal, map tou bon nouvel la. Sou al nan reset ki fet, pandan e, an isi la, nan kesyon, ron pren la, doan deje, men ton bay de yo. Yo si se pou la premier fwa re konsa batwi, konbyen mil ya wii, ke yo pren, yo jwen nan doan yo wii, mechir azami. Ki nou komanse gon kontrol la, bon ba, konen se so ron pren, haye komanse gon kontrol la, wap, sou bien pou wey. Telman gen kontrol Kanada met kontrol sou nek ki kon a founi bandi yo zam. Depi le, mounche yon yon, arete, epi et Etazini li mem ni fon fason pou arete kek moun ki de kon ap voye zam. Baye negyo, nou re komanse gen kek ti aranjman, gen kek. kek Oman, mounche gen kek ti bagay, nou ka pa bwe ka pase kouni aki, plus ou mwen par rapport avek lontan. E so la, haye di goun re set yo so te fe la, epa ba ti bagay, nou baye tet chaje wey. Eh, oui? mi chif la li e chapem, me debi mi jweni nan e pot lot emisyon, ma bin avèl bon nou, bon met nou sa wè, sa son gwo, an gwo to, le wè sa si bose fè, o wè, men koun ya l'ajans sa, ki sa l da si bose fè, eske l'ajans sa da si bose, an antre nan kesyon de devlopman bè ya, pon bakonè, pon pren negok a fon bo baga, an kote la bebi devan, ya l fon simagri, ya l fon betiz, yo le msi neg an chou bwèt la, Vwa informasyon wè. Mwen nga Haiti gwen mwira ki se geben ultra. Geben ultra se pou tout gwa son pakakampe. Tout gwa son kabredidi. Tout gwa son komanse antre nan laj. Tout gwa son kabite nan zon rete nan pe. Fe fred anbil anbil. Se tou nan mwoman sa se zon wachanje. E zon wabren. Ebyen geben ultra son bousite ke liye. Le fam nan teko sou kaban nan pakite l chipo. Paske sa an verite l wale li. An mweli wale di cheri. La gem bou male. La gem bou male. Ou e le mwen nga kouni a sou vle gem bousite sa. La ka wè bay zan Poman gen wè, e fom lan tou, debil remake se li wap pon ki wap kreze l wonsa, li ka jete l wè, mede l fondan de ton ton. Wè le moenga koun ya nan 37.55, 46.06 ou bien 514, 852.26, 427, 76, ou kapap achete l online a travè l nek sa ki se zest of moenga.com. Ou menm tou ki nan peyi l od bod lo, ou vle vou e manje bay moun ou kap viv nan peyi da Haiti, e si tou bagala vreman chè nan peyi ala, Obran, moun ba manje vot plan anko, ou manje pou kembeke ou, pou se pou kou eke ou, jan gen moun yo di la, paske manje tet neg, de tet la e pou 50 do la, koun ya ou di mge kote ou bay, de tet, avèk on, on bo pou 50 do la, e zo obran, a di ba a la che, a di wak manje la 100 epis, sou vle. Ou ba nan pedevouye kop, pedevouye 200-300 de dolar lè chak semen, pren kontak avèk. Mache van nou blis transfer, fè mache a la pito, pi sot an dey a moun ap gen manje la kayo pou an ti grab da y moun e moun dou, se sot ki bay embesil ki ba pran. Vele mache a akoun ya, paske yon spesyal pi, yon spesyal kado ki yon bay lovin pou an servis, vele tan dey nan 786-516-63-77. Ou kapabre li tou sou Haiti nan 40, 54, 27, 74. Ou fe tansyon. Ou gen plenare. Ou gen si ka moutye lap desan. Pa vrel bon pil problem. Ou fe fribrom. Ou gen kisna ouve. ou ge ve. Ou gen mouvez alem. Gen problem fwa. Ou fe postat. E zon mwen. Gon baket maladi. Bon fon kanser. Dokter man ki pete fiel ou lèl fin bon nouvel la. Li di. Oh. Pa gen chans pou vivon konon. Po akipe l dokter pa bon dje. Ajan ato mi yo. Yo gen pouj baske Cuba li sertifiel. E pi Etasini akseptel. Ki sou apten goun ya. Ou apt Ajan atom yo ki pre lonje mi bo Debi se maladik an don pou li degasine tout La gil nan fon la bim U e le ajan atom yo aske goun spesyal ki ap ba la Nan mouman ki ma pala avek nou la Se mi konen pa gen kwa boui Men la vi ya, sante ya, li vreman important Fwa depanse pou santo Ka toujou, anta kon sante ki wou On sante, ti bebe, u e le Atomikoun ya nan 201, 989, 66, 52 Ou bien 646, 353, 18, 98, 98. Ou kapa wele tou nan 561, 502, 89, 90 93, e sou Haiti, kontakte dokte ya nan 49, 24, 45, 11. Ouye Atomi, avek Atomi bagen oken maladi ki nye kira, paske douvan pou di Atomi yo, toutou nye krab. <laughs> e, Ta sanble, dey yo tan dim, mbav li di mwen sol, ba men mpa kwa gen lot moun ki te mandi sa, ke man man sa mte mandi nek yo. Si gon moun tan dit tap mandi sa, pendant que tu as expliqué le match, c'était peut-être que ce l'amour. Je dit ça. Bon. Je ne comme si content ou bien piaffer sur ça parce que les habitué ont déjà OK Mais est-ce qu'on s'en avant-hier, l'homme t'a présenté Titoosa qui m'a censé qui sont soldats, il applique qui a un uniforme, yont un inspecteur souli. Uniforme la police. M'te dit n'ego que monsieur pour qui ça nous à tirer tout coup de balle ça sous pays D'entrée dans sud capitale Est-ce que ne sont jamais tellement n'ego Bon, si Radio a e, tombé, mais pas oublier que nous avons 25 autres stations qui ont pris nos sous-pays. Donc, si vous ne souhaitez de nous supporter au prince, désolé, peut-être c'est si le problème gaz-là. OK. Nous avons dit, pour qui ça, monsieur, ne pas faire la paix Comme si c'est... Euh, bah, le peuple a une chance. Et nous avons une période de décembre. L'ekol an vi ouvri li pa ka ouvri a kose sekurite, kidnapping basi pala, ki es na pti resoout la se malerit pral bouske la vi, zam nan pa jam rotounen ver moun ki banou li yo, se ti malerit malerez ki pral bouske la vi nan sentrovil, se yo men na pete bal zou yo. Se malerit nan bus yo kap pase, nan kamyonet, se yo, kap pete, se nou, se yo men kap viktiman ba bal. Je dit « di bon, euh, monsieur, nous pas qu'à pas fait ça. T'as semblé tandem. Parce que, depuis matin, t'as de as une balle qui t'a tiré. Oh, <laughs> go, go. Eh bien, Monsieur, bah, bah yon, billoui. Tu as une balle qui a tiré ma tissant tout le matin. Vous contrez me de signaler sur la page Facebook, Et. Il e... faut nous faire précaution si nous traverser traversé Marti 100, parce que même si patron des pas de balle, il était encore difficile. Je veux dire, coup de tête sur route-là. Moi, a un cortège de machines qui sorti sur village de Dieu, traversé Sainte-Bernadette, traversé Martissant, 1, etc., qui montaient tout dans 15-17, Martissant 23. Qui est-ce qu'il a dans lui Se, sanble se general, we, kaporal lapli, <laughs> kaporal lapli, se, koman mouche, se general ou bien komandan? E komandan Izo? Mba konen, koman wèle, misye la, komandan Izo? E komandan Izo, neg yo, avek tout solda yo, pil kotej yo. Est-ce que pays a gébou de la dèle kap dirige le jé? Cortège machine ne gyo, zam nan me, m'gwa bati bagay wou wou, te bati zam jouet. Ne gyo debake là, yo yo là, yo la, ne gyo semble, yon al croisa chris la, ne gyo annonce, peine an sud capital là. Moi même, M pa kwe la den ak 100% paske yo fe sa deja, yo di sa deja. Sebandan, m pa ka krashe sou li paske m demande el. Si yo fel, m tap di mersi, nan non, tout moun kap frekante ou tsu de la. Sebandan, apre midi ya, m cheke, m wagwanti solda nan Fontamara 29 ki ge tap mande chofer kanmem pou yo bay sangoud. C'est-à-dire, si nous faisons paix, monsieur, il faut nous suspendre, taxer le chauffeur. Yo. Parce que ça a tout discuter dans la réunion, dans la rencontre qui fait là, pour suspendre, taxer le chauffeur. Yo. Monsieur, je n'ai pas de problème. Parce que si nous dans dansé pour nous diriger le pas de l'État, et je pense que le même chauffeur a un bon sens, il a cotiser entre eux, pour que peut-être chaque week-end, par exemple, qu'on ça, mette ensemble, met ensemble se mette Comme ces deux postes. Mais pas chaque fois, aller au pays, tourner au pays, chaque machine qui passe au pays, ce n'est pas normal, monsieur. Ce pas correct. Donc, si nous faisons la paix dans l'entrée sud-capitale, honnêtement, m'a dit merci. Parce que pas qu'il l'État. ça dit dire pas qu'il y ait des qui parlent que, oh, dit ça, pas qu'il l'État pas an l'état c'est nèg qui contrôle c'est eux même qui fait ça OK ça le dit que puisque c'est nous qui contrôlons contrôle non et moins tu fait demande d'ailleurs moi moi nèg nèg kap moi moi paquet de formes. yo mw yo ça dit me pas là et et le simple fait que yo moi même on a toujours... tacler les gars si a fait des ordres... Mais... Mon petit crassé... Il ne peut pas parler tellement... emmerder merdé les Non... Parce que ça m'a demandé... Pour le monde qui a fréquenté au-dessus de là... Les gars... Décider pour décembre semblants... Pour qu'ils le On t'a souhaité que les yo yo Ils fassent un bagage sérieux... Sont bon la paix aux faits... On t'a souhaité demain matin pour mon al passer dans route lent temps de gien tirer on m'allé reprendre balle donc Izo, c'est votre chef on en bloque en bas tu l'appli bougoy Kilik, mano parler solda yo d'aime connait nèg yo tande d'ailleurs aucun nèg ça yo gien pile principe tout nèg ti solda yo sous yon tante tente bagay. bagaille parfois vous malheur li ou se au tareto, reto yo nèg yo pour un policier avec uniforme

Je dit ça. Si nous faisons la paix, monsieur, je dit dis, je vais ma battre Mais est-ce que nous faisons la paix, vrai Est-ce que est fè lot, pété, lot, est ce n'est pas une fait, son affaire pour une pipe proche l'autre, et puis balle pété, une tire l'autre, et puis ça, on a encore des blouses à péter Est-ce que nous faisons la toute que nous Parce que un pile, monde est content lorsque le geste fait. Bien que ce soit la paix qui fait un tiré coup de balle au départ. Men ta asemble se de kou de bal ke kontan. Sa <laughs> <ba> va e teribou. <laughs> San kou de bal ke kontan. <laughs> <laughs> Eske nou konen kantite malire malirez kap soufri nan veyyan? Eske nou konen jodi ala gen pil moun potoprens ki pa ka manje? Paske gen pil manje kap gaspye nan vilpo ven skipa ka rentri potoprens? Alors, que manger ça aussi dans la côte e ben, sud si de la Eh ben, écoutez, donc, est-ce que nous avons un pile monde qui dans un petit cajou qui victime d'un accident de circulation? Ça veut dire, si nous fait de la paix, on prend exemple comme ça. Il y des quantités de bananes qui dans ce pays que vous n'avez pas qu'à rentrer par prince. Alors que le monde par prince a un grand goût. Et bon bagaille, la Chris Saint-Georges, que me salue et me félicite, qui lance son initiative, c'est transformation des produits locaux, li commence avec l'âme véritable, que le prêt transformer en crème c'est belle bagaille. Ça dit, tout manger, ça n'a produit dans le pays. Alors que... Y a gaspillé dans la route, y a pas qu'à venir venir à prince, parce que rentrer sud capitale là, il n'est pas fréquentable. Donc si vous avez fait un sort, on l'appelle, il est très bon, mais est-ce que vous fait la toute que? C'est la grande question. Ça veut dire que ne n'avez pas courir applaudit que oui, vous avez dit que vous la paix, non, ne n'avez pas parce que vous avez un coup de balle qui vous Donc si vous t'a fait, vous est content. Eske ou fe lak tout ke, m pa kon za. Paske ou fe sa deja, ou dil deja. Pi devan kout bal tire, pi red. E m te di savan, sa e gen moun ki pete te mal kompren sa. A plizyon fwa tentative sa fet. Fwe bien e ki gate sa e kris la. <gazie> ou ka sezi we za. Bien ke, nan dezyen seyans ki te fet la, se izot te gate sa. parce que il besoin de mettre goutte black fontamara est-ce que qu'on y a le plan de iso li pa va le continuer pour pour profiter dit bon faut mettre black diriger fontamara S'il a rentré là-dedans pas bien la paix donc si les yo veulent font la paix pour baï paysan yo malheureux malheureuses -mal ti moun l'école y ont chance pour l'école retourner fonctionner à martissant monsieur chaque nèg était dans le à jour parce que pigor qui est en question de territoire, Premier mais a commencé parce que Chris-Latévlé prend le contrôle de Martissant 25, traversé 23, traversé 17. Monsieur, était même besoin d'arriver jusqu'à Martissant Martisan 1 dans deux commissariats. Alors ce que nous avons comme d'accord, monsieur, tu toute la sagesse, tout 19, 17, etc. Donc monsieur, il vient soldat mettre dans Romulus. Martin 107 et puis ça commencé à générer. Est-ce que nous gars d'accord qu'on a son partage de territoire Est-ce que ça va le faire Nous parlons. Nous souhaitons souhaité que nous gars la paix vraie pour aider malheureux -mal -mal à qui traversent l'autre bois. Mais en... <laughs> honnêtement, est-ce que Boss sommes d'accord, Nous a mis de gros paroles là Et est-ce que Boss y a d'accord hein? la paix Ki yas yavre men zav nan, jous ap bien nan? <laughs> ou fou? Nek zaro! Ou kè nan wak o bret? Bay zav et nan? Nan yon ou lo sol dal nan al fon, on brase. <laughs> pi to sol dal rete, zav nan pa rete. Telman zav important pou mwen ek zaro. <laughs> ou mwen pren zav? E ben, monsye, nap suive? Eske son bon lape ki fet, sauf ke jwo di yon? Nèk yo akotej yo, nèk yo vire nan matisan, nèk yo anonsè yo fon la pe. Bral ton asway a rive demen, rive apre demen, rive tout semen nan, pou nou gade ki sa sa bral bayi. Sa fe lontan, kanes al sidas. même moi nous la critiquons nous, oui. mais attention à, tout pas longtemps là on dit ça et pas oublier mon ca suivre quelques jours et on me retourner sur l'émission. ça l'homme t'a parlé sous consul honoraire tout ça c'est consul honoraire yo tout gien consul là caillon dans business yo yo chaque représentant le pays j'en ai pas là nous on ça sont des autres nous on ça sont des ordres à faire consul honoraire. Parce que, nèg ce tellement de pouvoir, na au port, malet, il pas fouillé. Attendez bien au pays. Ya. Malet, il pas fouillé, n'aille au bord. Yo, la police, pas capable de la là comme ça. faut autorisation express pour y rentrer. Parce que... Ha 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 ma ou kon di ba A ou a ma He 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 ou kon di ba gwa we He ou kon di ba gwa we He ou ma we Gwo kwa se ma pala avè nou la Ndou nan yo gen a jendi avè Se yo pa kone dade bien To ou sa yo Ndou ke an pil la da yo Se konsul onore yo Yo plen pouvo nan men yo Ma letnek sa yo pa fouye nan yo bò Polisye pa ka antre ka enek zay, yo gen pasport diplomatik pou fami yo avè yo. E ba ti koze piti. E mè tande, eske nou kon mè syo tsu ekran la, kèst li, mwen ba di mnol, nou tap gen a di mnol. To sa son pwisan. De pou di Haiti, ou pa kapasite mjè. De pou di sektè privè, ou pa kapasite mjè. De pou di l'ajan, Ou pas capacité, monsieur Avant de dire monsieur, qui est-ce qui est là Hein Vous dites de Vous, dit de vous dit politique Ou pas capacité, monsieur Je vais extraire la map pour demain, peut-être à dire à, à, à passer normal demain, sous pantopresse. bien Eh bien, tout ça, hein? c'est Gilbert Bidio. Gilbert Bidio. Vous il dans le pays ça super puissant Mardoché. D'ailleurs, pas Dib, Elsie. Où est-ce baron Mounio Ça, c'est Gilbert Bidjo. Son taureau au qui qu'il Depuis Dib, Haïti. n'y a pas de, deep, de même, non C'est <laughs> <De> Bidjo. Quand il n'y a pas de <laughs> ça est Bijo. Mais, ouais, Katia, la baronne mounio. C'est Bijo, Katia. <laughs> Tenez bien. Ça dit, c'est monsieur de Bijo. A début l'année, n'a pas de Bijo. Ok? et bien, next sayo, finalement, Canada a de sanctionner next sayo. Et ma protoune sous dossier ça demain. Parce que radio apparaît en l'air n'importe où, prince m'a tout article là correctement demain ou non parce que canada estime que nèg par et ça de forward goti flèche vers ba la ben paix bâti. oui même pas exagéré parce que s'il fait la paix la bonne population ben même pas exagéré bon qu'a seulement questionner pour qui ça dire pas de problème n'importe elle fait depuis son bon la peine avec cependant nous que ça gon ou bien le un seul glo, kap nan de l'eau et un cap sorti dans deux sous. Pas eh, un problème, pas un problème. <laughs> Écoutez, donc, tu vois, le les Finalement, le Canada a que M. Seyun Naneg, qui participait nan à déstabiliser le pays d'Haïti, même seulement étonné pour Bidio beau sans parler Mais j'en me dit, bon question de collaboration collaboration, gon question de coopérer et <laughs> d'apprendre bi devant. <laughs> Tenez de bien. Eh bien, Eh, non, faut aussi, nous, dans la rue. nous, nous, ki nous, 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 Hein Eh, nous, nous, eh. papa Qui est e? Hein? nous, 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 qui est?

Neg sa nan konsulat baye misye genyem kwa baye pe wou nan angrilaman. Gon paket militan ki asasine pandan te genyem manifestasyon. La polisa kouyo kouyo entren de. Moun sa woum pa kwa wote tounen de yo. Pil san te envayi nan baye li alot bo. Se misye trele shérif Abdallah. E ba ti baye piti non. <laughs> wè, son gwo chabra ki la wè. Wi? Pourquoi le ciel va faire Nous prenons un petit soufac à mon Zaïo dans pays. Ya. Parce que quand ça arrive là, tu ne vas pas faire comprendre. Tu ne action qui a là. Même si tawe la justice haïtienne pour prononcer son règle de détail. Ou bien tawe comme si pou gom dossier judiciaire qui dûment traiter traité ou n'exai. Yo pa alèz. Le fèk yo pa alèz, pè pa isi an koun ya, se li men ki pral pran responsabilite l. E goun paket moun yo pral efase sou sèn politik la. Ou pa ropren? Jackson Wilma, e, m toujwa bonbon lò, baba. E ne ka fè diversyon avè nou. Se to osa ki re le chérif Abdallah. Ce n'est pas petit garçon pitié qui est là. L'on parle du secteur privé haïti, haïtien. ou pas capable de citer M. Ladel. Et je travaille sur l'IS entreprise, monsieur Parce aime pour M. Gain. Je ne sais pas pourquoi. Moi, je suis assis, à droite, je à gauche. Et bien, un pile la même Il faut gérer tous les bagages. Ils ont pile même oui. Tenez bien. Sinon nous d'abord baptisé Monsieur Net, mais ma vie vais pas venir sur Je prends du le temps, je ne vais pas prendre le sur l'information. Parce que le pays qu'on a, on sait de sensi, sensi kaf a sel depuis longtemps. Mais moun gens ne va Je pense exercice diction française, phonétique. Pour qui sont ces serpents qui sifflent sur vos têtes Eh bien, écoutez, Monsieur Sayo, c'est oui un hélicoptère, <laughs> Jacques Salomon, c'est un hélicoptère. C'est Monsieur qui shérif Chérif Abdallah. Eh ben, Canada estime que Neg Sayo participe a participé dans déstabiliser pays d'Haïti. Parce que, pas oublié, sanction Canada et États-Unis y'a sous sou plusieurs angles. Un, vous aller pour violence contre les gens qui ont fait. Pabli y'dou, dans l'agence, monsieur. Et dans le consulat, monsieur a dirigé un paquet de militants. T'es te, te tombé, t'es mouri, t'es blessé. Alors, ce que vous avez cherché ce coup. où ou coup rentrer dans l'ambassade, c'est dans le pays qui allez cacher, oui. T'as dit qu'on traite, les gens comme ou déjà, comme, comme, comme immigrant. Vous comprenez? C'est dans le pays, y'a ou aller, rentre entre dans l'ambassade là. Vous êtes en train de pas pas de de retourner, non? Vous avez un scandale ça? Son pays difficile, tout bon. Eh bien, écoutez, Canada et États-Unis, sont sanctionnés pour qui ça? Violence contre Ils Vous sanctionnez pour drogue, corruption, blanchiment l'argent. Vous savez ça? Eh bien, Gomba est important pour la pou question de trafic d'armes. Il sanctionné. Mais il y a une qui est plus important, c'est parce que Canada a annoncé que M. c'est un qui est bien au Canada, qui est contre Canada, il a bloqué. Ça, c'est un bon petit Mais si nous prend bien, pas qu'un pays, nous, voyons un petit pour Haïti. Ou bien, Haïti un bon dirigeant, et puis voyons un petit bail pour développer le pays. E mè troasyam to ou a. Mè ni la. Mè ni la. A. Ah. Sad pat konto ou sa. Mè to ou a. Anou gade l. <laughs> Kama wakou. Vèm bakonde. Tade byen. Mè sye si la. E se lim tab din dal ou a. Mè sye sonè ki jwè a yon telijans. Misyè jwè sou tout tablounet pou l'pagin panik. E sa t'fèl fè salve nan peyi ya. Renold Dib. Torosa, misyè li menm egodey. Li nan pouvwa, li nan oposisyon. Sou kwa mwen ti, mwen den enel kasi. Kote enel. Enel te din sa. Za. E zan milwi. Mba wan diyo, o oh, enek zan, oh, yo, yo, yo bali ti bali tou. E yo bali ti bali li. E kote enel kasi. Enel te pali li, di miche yi patne li. E anil ba yi pouble a miche. E vye enek li, kote enel, kote enel kasi. Kaki yon an tet li, Renald Dib. Mm -hmm. Renald Dib se zami personel. Mwen ba benze manje SDP, mwen pou yon manje. Mm -hmm. Pase mwen yon piske 10 an devim byan misi. Wè. Ouais. Mise de finanse kampaye mwen. Uh -huh. Pari problem. Eh, Pari problem. El gen plus ke 10 an evi l biyamisye, ma retounen sou sa demen. Dekan de ki yon an tet mi, uh -huh. Reynold Dib. Uh -huh. Reynold Dib se zami personel. Mwen da bezan manje SDP, mwen pou manje. Uh -huh. Pase miye plus ke 10 an evi l biyamisye. Mise okay. de finanse kampaye mwen. Uh -huh. eh, Pari problem. Eh, Pari problem. Si si l de finanse kampaye ou, e ou gen plus ke 10 an evi l biyamisye, saf ke l di misye pa kon enfluensye li,

ça dit, les dans le pouvoir, les opposition. dans l'opposition. Ça dit, n'importe côté, et ça fait n'importe qui qui est sous le pouvoir, pas capable de Renault Dib. C'est intelligent, oui. Est-ce que vous comprenez? Eh bien, la société, monsieur, ça y est, finalement, Canada est sous sur eux.